Gade m gade w la, m gon lapenn pou ou. Poukisa? Kòman sa? Ou pa konn sa. Se yon gwo bagay ou di la. E m si ke se voye yo voye w. Moun ki voye w la, di moun nan, sa w fè pa bon pou ou. E ou menm fò w gentan jije sa, sa yo pou w fè a pa bon pou ou. Mwen menm? Ou menm menm. Oh, kòman ou fè konsa konsa? On ti èd mande w ki ta di tout bagay sa yo? On ti èd? Ou pa konn kisa yo pou w regle a? Oh, oh, konsa moun Pòtoprens ye, nou pa konn moun sèvis nou menm. W ap gentan konnen. W ap gentan konnen. Si se lanmò yo voye w vin pran, ou mèt ann ale. Ou konprann? Enben oke mesye, m poko ka mouri, m ale. Enben oke. Mezanmi, sa yo ta pale de lanmò pou di sa. M pa vin mouri la non mwen menm. M pa vin la bay bagay sa la wi. Yon bagay m vin di w la wi bebe. M pa konn si w konn wè ti pitit sa. Li kout, li gen bèl fòm. On bèl ti figi. Li toujou nan zòn nan la. Li konn ap pase. Li wè m jodi a, li di m konsa, e vwazin mwen an di m ansanm avèk mari l, l ap fè konplo pou l touye m, pandan ke m pa menm konn bagay sa. Li di m avèk mari l. Woy, bebe. M pa ka konprann bagay sa yo k ap pase a non mwen menm. Oh, ban m di w cheri, ou pa bezwen enkyete w bagay sa yo non, paske, ou wè ti dam sa, m kwaze avè l plizyè fwa deja. Epi tout sa l esplike w yo, pa m te gentan di m tout bagay sa yo nèt. Mwen, epi w pa janm di m sa bebe. Si w te gentan di m sa deja, m t ap gentan konnen kòman pou m ye. M te ka viktim pi rapid wi. Non baby, ban m di w. M pa di w mennen pou yon sèl rezon. E m te ka pwoteje w pi byen de bagay sa yo. Sa m vle di w? Ou pa bezwen enkyete w de anyen de sa, tout bagay sou kontwòl nèt. Dayè, m te gentan esplike pa m bagay sa. M ap oblije chita lakay mwen pou m pa mache, bagay sa yo strese m twòp. Ebyen, la, m avè w cheri. Epi tou menm, ti dam sa menm, li tankou, chak tan l kwaze mesye bagay sa l pale avè l. E kòm si yon moun ki, li pale avè l. E kòm si yon moun ki nan kote pa nou an k ap ede nou fè yon seri de bagay. Epi tou li di m konsa depi m pa nan menm ansanm avèk nèg la m p ap viktim, men si m avè l m ap viktim. Li gentan konnen m pa ansanm avèk misye. Pa bezwen enkyete w. M di w tout bagay sou. Epi tou bebe, m wè Tamara, m salye li, li pa reponn mwen. Li reponn mwen, men e kòmsi li pa t reponn mwen. Jan li reponn mwen an, li reponn mwen dwòl, e kòmsi li pa t anvi reponn mwen. E kòmsi yon moun, oh! Epi gon seri de bagay fò evite wi, timoun ap makònen se konsa. Men se ke l gen pwoblèm avè m, sa demwazèl la di a, se verite, l gen dwa panse m ansanm avèk mari li. M pa di w menm, tout sa yo m pa di w m te gentan konnen yo deja, m pa menm tout bagay. Epi, ou pa bezwen fete non chouchou. M la avè w, ok. Ebyen, n ap pale. E Tamara m pale w. M gen bagay m pale avè w mwen menm. Tamara! Ou wè, lòtrejou la, m trouve m ap pale de yon bagay avè w. W ap di m non e pa vre, e pa vre? La w ap plede di m non e pa vre. Sa fè plizyè fwa m nan kay la la ou menm ou deyò. Ou fè m santi ke sa moun yo ap di m nan, e sa l ye vre? Sitou e pa yon sèl moun ki pale m de bagay sa. Sa moun yo di w? Sa moun yo di m menm? Wi. Sa moun yo di m menm? Sa moun yo di w? Moun yo fè m konprann ou menm e pwoblèm mwen ye. Pwoblèm mwen ye. Cheri, wè, dènye fwa m ap di w sa. Konbyen fwa m di w piga w kwè nan moun sa yo? Kounya la ou bezwen moun vin kraze fwaye nou? Sa m fè yo menm? Men fason w ap reyaji a tou. Ou pa fè m santi ke sa yo ap di a e manti ditou non. Kisa m fè? Tout la 5 jou nou deyò. M pa ka konn antre w, m pa konn lè w antre, m pa konn lè w sòti nan kay sa. Se rete m rete m wè tout bagay ap pase konsa. Se pafwa lè m chita, non, e pa vin pran mwen. Wè jan m ap gad tele a la, yo menm k ap pran mwen. Wè, jodi a. Non mwen m gen bagay m p ap pran nan men w Tamara. Ah! Ki fè m renmen cheri. Kòm gen lontan. Nan wè, jodi a. M va ba w tout kè m, cheri. Pa gen pwoblèm. N ale, bebe, n ale. Shit. Kounya men plan pa bon non, m pa bon sou mesye a non, sa m pral fè pou li la? Bon kounya sa m pral di nèg yo, men m pa bon sou nèg la, sa m pral di nèg yo? Ok, de tout fason m pral kote w kanmenm, paske si te voye m pou yon misyon, an bon oubyen m pa bon. M pral di yo m pa bon, epi aprè, m ap fè yon lòt plan, m ap panse a plan B. E sa pou m fè wi. Tcha, ban m al kot nèg yo. Wè kounya la, m byen jere misye la. Wè la 100 mank. Byen pase l. Wè la, m ba l semèn sa la. Wè la. Mitchi, cheri, m avè w bebe. M avè w. E m konn Edou p ap pase semèn nan pou li pa al kouche avè w. Mwen menm pou m ta kite nèg dous sa pou ou. Ok cheri, m avè w. Byen pase l. Chet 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 banm mare zam nan tande papa. Pa gen game nan menm. Chama hein. Nèg sa pa nan baz la menm non menn. Sak genyen menm Lady? Se pa menm bouzen. Pa di nou anyen non menn. Ki nouvèl ou gen la ki nouvèl? La non. Sak gen menm? Nou la banm di nou m sot kot mesye a. Eyy! E pa de bagay non mesye a pa di m. M sot kot mesye a jan m te di nou an. M fè kòmsi m ap chèche yon moun, epi m al mande l enfòmasyon, epi l di m al anba, lè m tounen kote l. Li di konsa, sa yo voye m fè a yo konnen l, e on inosan m ye, pito m retire kò m nan sa m ye a. Sa vle di li di l ap tiye m si m pa poze m, si m pa retire m nan bagay la. Gèt! Ay mesye men. Se nan twòp pou tè. Kòman? Mwen menm a Leon 100 jijman m pa ka konte kare misye mesye. A di nou te konnen l konsa? Cheri, misye te ka fè w mal vre. Ay misye se yon nèg ki mistik. Bon nou konnen l mistik epi tou nou voye m kote l konsa? Misye pa t ap janm touye w fasil konsa cheri. Li pa t ap janm touye m fasil konsa. Li pa tiye m, li pa t ap touye m konsa. Se fouye, se fouye li pa t touye w. Se vre? Antouka cheri ou pa byen enkyete w menm. N ap jere bagay yon lòt fason. Ale. N ap jere bagay yon lòt fason tande baz. Ok m fatige. Woy! Li pran sou li tou wi. An nou ka tou plase avè l. Oh. Men koulè mouchwa a menm, sa menm CNM. E tout bezwen foure bra nou. Wè piti sa. M di l laj li twò piti nan sa yo entegre l la. M pale avè l li pa tande. Si w vant so sa e lal baze talè nap rive sou ou. Oh! Oh! Oh sa k pase m la mesye? Oh! Oh! Lè li rive lakay la fò l mouri, fò m tande l mouri. Fò m fè l respekte moun, fò l respekte moun.